Bonjou, bonswa, tout moun. Pale pou nou rantre nan kay la. Sa gen 2 lanne ak kèk mwa depi ansyen majistra komin Kwadèboukè a, Rony Colin, akonpanye ak 40 nèg ame jiskodan e debake sou tè pastè legliz Jezi Kris Full Gospel la, Jean Paul Davius. Ansyen majistra fè kraze miray tè a, pran debri yo ale avè l, mete sou sa yo bat anpil moun epi bay gaz lakrimojèn nan legliz la, si n ta vle kwè mèt tè a. Nan kad yon konferans pou laprès madi 17 dawout 2021 an, pwopriyetè tèren an deklare yo kontinye ap konnen anpil mizè nan komin nan, li presize bandi pa sispann vòlè materyèl legliz la. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, mwen santi w ta byen renmen fè sa lèw fin gade videyo a. Ebyen ti videyo sa se pou ou, gade l byen wap konn kisa pou fè. Ak ou menm ki te gentan abòne, gade, like, pataje e kòmante. Se sèl fason w ka ede nou avanse. Mèsi anpil, on gwo bwavo pou nou. Lè n ap fini sa, medam, mesye, bonjou. Nou pwovoke konferans de près sa, se pou essayer de mettre un terme à yon pèsekisyon sistematik depi 2 zan edmi ke la mairie de la Croix-des-Bouquets deklannche kont legliz de Jésus-Christ Full Gospel. Mwen menm, non pa mwen, se pastè Jean Paul Davius, pasteur de l'église de Jésus-Christ Full Gospel. Yon bon maten, nou wè miray nou ap tonbe, se majistra Rony Colin ki debake avèk 2 bouldozè, li kraze miray pwoteksyon nou de par en par, li vini avèk plis de 40 moun ame ansanm avèk li jiskodan. Yo kraze miray la, yo rache pye fwi ki te plante nan espas la, yo kraze yon kay ke nou te genyen, yo vin avèk kamyon, yo pran tout debri yo, yo al avèk yo. Li di ke se yon wout y ap fè. Teren an se yon teren ke m achte an 2006. Pa gen okenn pwen de litij sou teren an, ni avèk moun nan men moun m te achte l la, ni ak yon kèlkonk lòt moun ki ta swadizan reklame pou di teren an se te pou li. Men, litij la kòmanse avèk Rony Colin, ki vin kraze miray nou de par en par, li fè tout sa nou sot di w la yo. E depi lè a, nou gen yon pèsekisyon sistematik paske gen de bandi nan zòn nan, se yo menm ki te dèyè do l avèk dèzòm ki te byen ame jiskodan. Yo ba nou gaz lakrimojèn, paske nou te legliz la. Yo tire gaz lakrimojèn anndan legliz la. Yo bat moun. Yo fè anpil bagay. Sa te kòmanse la. Finalman, nou te gen rekou a la jistis. Mwen menm pèsonèlman, li te pale avè m pou di m ke li se yon toupwisan. Se pèn pèdi si m pral lajistis, li p ap negosye avèk mwen. Menm prezidan, si prezidan ta vle vin Kwadèboukè, si l pa vle l antre, enben, li pa ka antre. Bon, se konsa l te pale. Bon, mwen m kwè li, paske si l ka di sa, se paske li konn ki bwa l gen dèyè bannann li. Enben, depi lè sa a, mwen nan yon mizè nwa avèk moun nan zòn nan ki se de bandi. Moun sa yo, yo antre anndan, yo pran tou sa nou genyen, gwo zam yo nan men yo, nou asiste a sèn yo enpwisan. Nou pa gen anyen n ka fè. Pou m ta fè yon ti rezime, yo pran deja pou nou 509 planch ke nou te gen pou fè eskelèt yon tanp ke n ap konstwi. Yo pran plis de 1000 bwa de pakat ke nou te genyen nan tout dimansyon. Yo ale avèk yo. Lè yo vini la, nou gen yon mezon danfan nan lakou a. Enben, lè yo vini, nou elve de mouton, de kabrit pou n ka jwenn vyann pou n ba yo manje. Enben, yo vin la, yo pran yo. Yo konn kòche yo a menm lesòl kote yo pran nan la, yo tiye l la. Epi nou menm, se gade pou n gade sa. Yo pa kontante yo pou yo pran vyann yo al manje sèlman, kèlkefwa yo pran de gwo belye mouton, yo mare bouch li ak yon fil aligati, yo akwe yo yon kote, epi se apre sa n ap wè ke chen t ap manje yo la. Se de bagay ekstrawòdinè. Bagay sa kòmanse depi an janvye 2019 pou rive jodi a. Yo antre anndan, yo te konn pase sou tèt miray la pou antre, men depi Rony Colin fin fè wout la, enben, yo pa gen pwoblèm, paske ke yo pase anwo, ke yo pase anba, se yon gwo boulva Rony Colin te fè, m pa konn si l t ap ateri, fè ateri kèk avyon. Bon, m pa konnen kòman sa te ye nan tèt li. Daprè bandi yo, misye te gen pou l vin fè yon ponp gazolin devan legliz la sou teren nou an. Bon, nou al nan lajistis avèk li yon premyè fwa. Jij la te tranche an favè nou. Men li kontinye ap fè sa, nou gen sèl, nou te ekri tout enstans ki gen nan peyi a. Sèl OPC ki te reponn, ki te adrese misye yon korespondans pou di l se pou l stope bagay li an atandan ke bagay yo regle. Finalman, lè n ap gen yon rankont, nou gen yon rankont 2 fwa par ane, yon rankont entènasyonal, moun sòti tout kote, Sendomeng, Bahamas, Kanada, Etazini. Nou gen 7 pwen Etazini kote moun sòti pou vini nan pwen de rankont sa, nan tout peyi a. Enben, pou nou te fè sa avèk yon lespri ki saj, nou voye yon petisyon bay majistra avèk 7000 non ladann pou n di li, nou ta renmen gen yon rankont, se nan tanp la pou n gen rankont la. Èske l ka vin mete yon baraj pou fèmen wout la momantaneman, de fason ke nou kapab gen rankont la? Apre sa, la retire l. Li pa reponn nou. Finalman, nou te eseye, tan byen ke mal, avèk baraj imen, nou fè rankont la kanmenm, paske sou wout la, lè l mete de gwo kamyon k ap pase sou wout la, non sèlman yo bonbade nou anndan avèk pousyè, men avèk vitès y ap pase a, pou travèse wout la, se domaj. M pa konn si n ta ka gen chans pou nou gen yon ti vi de wout la, jan l pase a, wout la sòti isi a pou ale nan tanp la, e wout la travèse wout pou n pase pou n al nan tanp la. Konsa, se yon ekspozisyon o danje pou tout moun. E nou gen nan mitan pèp la, mitan legliz la, andikape, fanm ansent, timoun de tou zaj, etsetera. Fè se fasil pou yon machin rive sou yon moun epi li gentan kraze l. Non sèlman sa, nou gen yon pèsekisyon a outrans avèk moun ki nan gang yo, paske yo pa vle nou travèse wout la pou n al travay nan tanp la. E se an desa de tanp la ke nou gen tout fasilite ke nou bezwen lè nou gen yon rankont, lè nou vin bò isi a. Twalèt nou se bò isi a l ye, refektwa nou se bò isi a l ye pou nou manje, dòtwa nou se bò isi a l ye pou n dòmi, tout afè nou se bò isi a l ye, men fò n travèse pou n ale nan tanp la. Donk, sa devni yon mizè nwa pou nou. Nou tante ale yon lòt fwa ankò, paske l te toujou kontinye ap pèsekite nou, ale ankò yon lòt fwa nan tribinal. Alò, se yo menm ki te ban m di se yo menm ki te fè yon apèl, yo ale nan apèl avèk nou, nou ale avèk yo, men fwa sa a, yo fin fikse dat odyans la epi yo pa vini. Nou ale, tribinal la te tranche an favè nou. Nou vini la, nou fè yon similak pou nou bare wout la. Eben, li debake ankò avèk dòt moun ki byen ame, yo tire, yo ba nou gaz lakrimojèn, yo anpòte de materyèl ke nou te ap travay pou nou bare wout la. Finalman, nou te wè avèk le commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets. Aprè negosyasyon, li ba nou yon exequatur, sètadi li otorize nou pou n al bare wout la. Lè nou ale pou bare l, te gen isye a ki te la, te gen jij de pè ki te la, te gen polisye ki te la, se sa? Te gen tout moun ki ta dwe gen yon bagay pou yo jwe nan exequatur sa, yo tout te la. Eben, Egzekite òdonans la. Pou egzekite òdonans la. Eben, se etonan pou n wè sa, se menm komisè di gouvèneman sa a, non l se te Maxime, m kwè l pa komisè ankò, m pa konn sa l ye jodi a. Se debake avèk yon lòt gwoup moun byen ame jiskodan, tire, etsetera, pou kraze sa l te fè a. Nou gen papye exequatur la ke l te ba nou an. Nou toujou gen yon kopi, pa vre, mèt? Wi, toujou la. Finalman, se te terib pou te wè komisè a arete yon jèn gason ki te gen yon telefòn nan men l, sèlman yon telefòn nan men l, li arete jèn gason an, li fè l fè 9 jou prizon. Anvan l reyisi lage l, li arete l de son chèf, li lage l de son chèf, sans savoir pourquoi, jèn gason sa a pa janm al nan tribinal, anyen. Yon lòt fwa ankò, se menm komisè sa a ki debake ankò avèk Rony Colin, avèk tout batanklan l yo. Yo arete ankò yon lòt jèn gason, yo fè l fè 11 jou nan prizon. De son chèf, li mete l nan prizon, e de son chèf, li lage l, nou kite l nan men l nan prizon an, li lage l lè l te vle. Finalman, rive yon lè, majistra pa majistra ankò, enben, menm moun li mete nan meri yo, lòt majistra l mete nan meri yo, m pa konnen kòman pou m rele yo, enben, se menm pèsekisyon an yo kontinye. Nou te ekri meri a pou nou fè yon ti pale avè l. Nou ekri l yon fwa pou n di li èske l ap kontinye menm mach ke majistra a te kòmanse a. Li pa reponn nou. Nou ekri l pou n mande li yon antrevi. Li pa reponn nou. Nou ekri l yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Finalman, nou debake lan meri a, nou pran yon randevou, yo ba nou yon randevou pou n vin pale ak majistra a. Ebyen, o gran etonman, lè n ale nan meri a, ebyen, yo pa t resevwa nou. Nou tounen ankò yon lòt fwa, pa sa, mèt? Wi. Nou te tounen ankò yon lòt fwa. Yo pa resevwa nou. Tout korespondans nou voye ba yo, yo pa reponn nou, ni yo pa prèt pou resevwa nou pou nou ta negosye. M ap soulinye pou gran piblik la e pou tout moun k ap koute, pou tout otorite yo, ke depi avan nou klotire teren sa a ke nou te achte a, nan lespri douvèti ke nou genyen, nou koupe yon moso tè tout longè teren an pou fè wout. Laprès ka verifye l. Laprès ka al verifye sa n ap di la. Nou pa sèlman bay yon bout tè pou fè wout, men nou achte ranblè nou met ladan l. Nou lwe yon gredè pou 1000 dola ameriken pou yon jounen. Nou peye yon operatè 400 dola ameriken pou l pase gredè a nan wout la pou fè yon wout pou si yo ta bezwen fè yon wout pou yo pase. M pa t wè kot wout la pral sòti, men Colin te jwenn kote pou l fè yon wout. Mwen, eskize mwen, m bezwen yon moun la, m voye mwen. Google Map la. Hein? Google Map la. Wi, li di se li la voye l mwen, li sou tèt bifèt la. Li la voye l mwen. M pral montre nou talè konsa ke pa t janm te gen yon wout, li pran pretèks pou di te gen yon wout kolonyal ki te pase la. M pa konn ki laj Rony Colin genyen, men tout moun konnen la bataille de Cyber li te fèt nan zòn bò isi a. E si te gen yon wout kolonyal, enben, se pa mwen menm ki ta pou vin bouche l jodi a. M pa konnen kouman l fè konnen te gen yon wout kolonyal, avèk kèl astis oubyen demolezite ke l konnen te gen yon wout kolonyal e se mwen menm ki bare wout sa a. Pou l rive sou mwen, li rache pye kokoye, li kraze moso nan kay moun, li kraze jaden pou l rive sou mwen, men malgre sa, li fè konnen ke te gen yon wout la. M pral montre nou ke m al sou Google Map pou m chèche tras wout la. Enben, lè w tape Cyber, ou wè gon wout ki sòti Lizon. Gen wout nasyonal la ki pase deyò a, e gen wout Cyber ki pase dèyè nou la, ki pase devan Pino la, ki monte anwo wout Lizon an rive sou wout Cyber la, l kanpe la. Li menm li pwolonje, l rive jis sou wout nasyonal la deyò a. Alò, mizè sa a kontinye, chak jou bandi yo vini la pou fè nou dè mizè. Pou mwen rezime sa m ap di a, petèt m a reponn kèk lòt bagay si nou gen kesyon pou poze mwen. Nou te gen yon rankont. M panse avoka yo pral fè ti pale tou. Pwobableman.